Bonjou tout moun, nou nan lakou Kap Ayisyen. Jodi a se 8 mas. Bòn selebrasyon, bòn fèt a tout fanm vanyan, fanm djanm, sa k te tonbe, sa k ap vini, sa k la kounye a k ap batay pou emansipasyon fanm, pou fanm ka leve eskanp figi yo toujou, paske nou gen anpil travay pou nou fè. Men gen yon bagay ki toujou di chak ane, nou toujou di ke n ap reflechi. Mwen menm nan Se Fanm e o non de tout ekip lan, nou vin envite w a sispann reflechi men aji. Nou reflechi twòp sou sitiyasyon fanm nan e sa pa rezoud pwoblèm nan vrèman. Men lè n ap aji, lè nou mete de bagay konkrè sou pye. Pa egzanp, nou nan lakou Okap lan la, kote gen yon gwo woumble k ap fèt sou kesyon antreprenarya, kote gen yon misyon espesyal ki sot Kanada ki vini Okap sou envitasyon senatris Dieudonné Numa. Medam sa yo ki se de Kanadyèn e gen ki de Kanadyèn dorijin ayisyèn e menm de Ayisyèn k ap viv o Kanada ki ap ranpli de gwo pòs ki vini la vin ankouraje fanm Okap yo e Kapwaz yo pou yo kontinye fè sa nou rele antreprenarya. E lè m di antreprenarya, sa vle di lè w ap fè yon bak sirèt, ou se yon machann k ap vann kèlkeswa pwodui a, ou se yon antreprenè, yon moun k ap eseye kreye yon bagay pou l fè lajan. E nou menm medam ayisyèn nou bon la. Donk jan m te di l avan, sispann reflechi, reflechi, nou reflechi twòp, men li lè pou nou aji. Avèk ou Mariam Haïti, e pou emisyon Se Fanm, nou gen avèk nou de joli demwazèl ki soti nan Sant Klasik Feminen, e yo menm ki te wè mwen, ki te vle apwoche m pa rapò avèk poukisa Se Fanm, e yo gen yon bagay espesyal ke yo vle di sou koze jounen entènasyonal fanm nan. Donk kiyès k ap pale anvan medam? La voici, la voici, la voici. La, ok. Donk nou gen Katiana avèk nou. Katiana, kòman w rele? Katiana kisa? Etienne Katiana. Ok, ki laj ou? M gen 16 an. Ok, ki klas w ap fè? Segondè 2. Dakò. Donk Katiana fè segondè 2. Katiana, kisa w panse de jounen entènasyonal fanm nan? Sa m panse de jounen entènasyonal fanm nan, se ke fanm yo enpòtan nan yon sosyete. San fanm, yon sosyete m ka di w li manke sans. E se tou. Se tou. Dakò. Mèsi anpil Katiana. Pa gen lòt moun ankò ki vle fè entèvansyon? Hein? Se kòman w rele? Datilus Rosachna. Ok. E ki klas w ap fè? Segondè 2. Segondè 2. Kisa w panse de fanm? Mwen panse anpil bagay de fanm, spesyalman pou manman m. Si se pa t li, pa t ap gen mwen menm ki egziste nan mond lan tou. Epi tou, konsèy m ap pote pou tout moun k ap gade yo, e pa spesyalman jou sa pou yo pote yon ranfò pou fanm yo, paske fanm yo tèlman enpòtan, se pa jou sa sèlman. Jou pou nou ta remèsye yon fanm pa sifi sèlman jounen sa. Se pou nou pran tout tan nou pou nou ekilibre fanm yo, pou nou ba yo ranfò. Pa gen ranfò san fanm, fanm pa gen ranfò ankò. Donk, nou sot swiv li la, kote ke demwazèl sa li menm li sot vrèman fè sòti pwen kesyon ki gen rapò ansanm avèk fanm nan. E jounen entènasyonal, yon jounen p ap sifi vrèman pou nou onore fanm yo. Sa vle di, m byen kontan tou, jodi a m la pou m asiste sa. E m pa konnen si nou gen kèk ti bagay tou, nou va di m tou paske pou m plis konnen. Wi, se sa. Se pou nou kapab wè kisa nou panse de aktivite an e kisa, paske pwojè a Cosme, se yon pwojè pou apui kontinyòm fanm, mè, anfan. Ou konprann? Pou fi yo pa mouri nan gwosès ankò, nou pa vle sa. Donk, kisa w panse ki ta dwe fèt yon lòt jan pou bay fanm plis valè nan sosyete a? Kisa n ta dwe fè? Pwoteje fanm yo, epi fè tout sa ki depan de yo. E medam yo konnen se fanm yo, epi respekte tèt a yo, epi kenbe tèt a yo, dirije yo tou pa yo menm. M ap gade pankat, bandwòl sa la, li di lè a rive pou fanm andeyò ak fanm lavil sispann mouri nan fè pitit. E nan zafè fè pitit, fanm k ap fè pitit, katon wouj pou lanmò. Donk se sa nou vin fè, nou vin kore fanm yo pou nou di yo wi nou avè yo. E n ap mache jiskobou, fòk tout to de mòtalite matènèl ki 359 pou 100 mil Ayiti a fòk sa fini. Paske fanm yo, yo antre nan batay la e y ap batay tout bon. Vyolans, men nou menm nan kote nou ye a, nou te vle fè konnen tou gen vyolans nan lopital yo tou, paske lè ou di yon fanm ansent, ou pa gen kabann, e ou pa ka akouche yon lòt kote. Alò la moun nan ka gen yon tansyon ki monte, epi vin strese, epi rapidman, epi tansyon monte, yon lòt maladi pwodui, sa se yon vyolans vèbal ou fè sou fi an, epi rapid ti bebe a li menm vin pa nòmal. Alò nou menm nan. Bon jan, m se enfimyè sante piblik, m ap travay nan yon pwojè ki rele Acosme. Acosme se yon pwojè ki vini an apui a sante fanm e sante timoun. Mwen rele Geneviève Messier, m sòti Kanada, m travay nan menm pwojè ke li, e mwen se, nan pwojè, mwen se responsab egalite fanm ak gason. Sa n ka di k kòmanse amelyore paske se yon pwojè ki a ses débuts, men w ap remake ke nou gon gwoup medam la ki ansanm avèk nou ki sòti Labadi, Bande du Nord. Donk medam yo se de medam ki vrèman trè dinamik, ki patisipe nan tout aktivite ke n ap fè. Ou wè ke se de moun ki vrèman sansibilize. Ou wè mesaj sa a, se pa nou menm ki bay mesaj sa a, se yo menm ki chita ansanm, nou esplike yo enpòtans fanm nan sosyete a, enpòtans ke medam yo pa gen dwa mouri nan zafè fè pitit, paske ou pa ka bay lavi epi pandan w ap bay lavi pou pèdi lavi. Donk se yo menm ki sansibilize. Donk si w ale nan zòn Bande du Nord, Labadi, e Fò Sen Michèl, Lafosèt, w ap wè ke gen pakèt medam k ap travay e vrèman, vrèman yo enterese a sa ki konsène sante fanm, sante timoun. Sou aksè e sou kalite sèvis tou, paske se yon anje. Paske genyen moun ki pa vle ale nan lopital pou anpil rezon, men yon rezon se paske yo pa te gen yon bon eksperyans pafwa, e sa nou bezwen konnen sa tou. Nou bezwen travaye ak prestatè sante pou yo ka bay yon sèvis ki meyè pou fanm yo vle ale nan lopital apre. Donk nou fò travay. Ou gon ti mennaj ou ankò, epi si jodi an l ap di w bèl bòn fèt, kè w kontan, epi w fè yon ti foto ou voye ba li, l ap pran l, li voye l, kon si demen ou gon ti pwoblèm ansanm avè l, li pral pran foto sa, li pral lage li ba zanmi, ki ka koz tout bèy ki te ka itil ou demen, tout fèmen pou ou. E m ta swete pou medam yo sispann afè bèy sa, lè yon mesye ap mande yo foto sexy, y ap ba w bèl pawòl jodi, men demen ou pa konn kisa k pral rive w.